Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Jodi a nou pral prepare yon très royal. M swete nou bòn ane and happy new year. Nou pral prepare yon très royal, mwen gen nimewo 1 an, map fè nimewo 2 a. Nou wè la, map fè nimewo 2 a, mwen ap mete ze bouyi anndan très la. Lòt la m pat met ze bouyi, m te annik mete fas. Sa nimewo 2 a, map mete chicken, m prepare chicken nan deja, men kòman m prepare l. Mwen prepare chicken nan kankou yon fas, epi ou bezwen yon ti mayonèz, ou bezwen 3 ze, ou bezwen yon ti fwomay tèt de mò, ou bezwen 6 tas farin, epi ou bezwen 3 ze bouyi pou mete anndan très royal la, ok. Nou bezwen yon ti poud elevasyon. Se tout sa yo nou pral prepare pou nou fè très royal nou an, ok. Nou pral kòmanse avèk preparasyon yo. Mete yon ti bè ladann tou, ok. Met ti bè epi mete 3 ze, ok. Epi kounye a nou pral mete yon ti mayonèz. Mete yon ti mayonèz ladann, ok. Sa se mayonèz la. Mete 2 kiyè mayonèz, ok. Kounye a m ap mikse pat la, nou wè li, m ap mikse pat la, epi n ap tounen talè ankò. Ok, men pat la mes amours, m separe pat la. Bon, m pran pi fò a, m separe pat la, men ni, montre nou sa m te met ladann. Kounye a m prale ouvè pat la. Kounye a la pou mwen ouvè pat la, pou m kapab fè très royal la. Lè m fin ouvè pat la, m ap tounen pou nou ka wè kòman m ouvè l, ok. M ap ouvè l la kounye a. Ok, mes amours, sa se très royal la, m mete fas chicken mwen an. Mwen gen fas la sou chanèl mwen an, ki se Mireille Cooking Channel. Abòne avèk chanèl la, w ap kapab jwenn chicken nan fas la sou chanèl mwen an. Ok, mes amours, men ni, sa m mete anndan. Nou wè, m mete anpil anndan, nou wè la. Li vrèman gou, vrèman bon. Ok, mes amours. Mete yon ze. Epi m mete yon lòt grenn ze ankò. Mete yon grenn ze ankò. Sa premye a, nimewo 1 an, m pa t mete ze ladan, ok. Kounye a, m mete yon ti fwomaj. Tou piti. Yon ti fwomaj tèt de mò tou piti. Ok, kounye a, n ap fè premye très la. Nou wè, sa se premye a. Sa se dezyèm nan. Sa se twazyèm nan. Sa se katriyèm nan. Epi sa, m kite l pou m fè yon mòd avè l. Nou wè, m pral fè yon mòd a sa. Sa se li konsa. N ap trase, mete l konsa. Kankou jan w ap lase yon cheve. Ok. Nou wè kòman m lase l, men ni. Gade byen. Ok. Ok, mes amours. Men kòman m lase l. Nimewo 1 an sou chanèl la. Si w bezwen gade tout videyo a, ale sou chanèl mwen an, ki se Mireille Cooking Channel, ok. Ok. M ap lase la, nou wè. Vrèman byen lase. Byen lase, byen bèl, nou wè. Montre nou tout kòman m lase. Ok. Lase. Ok. Kounye a m mete fou ap chofe sou 250. Paske m pral mete l pou 30 minit anba fou a, ok? Ok, mes amours, n ap tounen. Ok, kounye a n ap pase yon ti ze sou li. Ok. Ok, kounye a nou pase yon ti ze sou li, yon jòn ze a. M retire blan ze a, pou l ka gen yon ti koulè, m retire blan ze a, mes amours. Kounye a m pase yon ti jòn ze sou li, ok. M pral mete l anba fou a pou 30 minit. M chofe fou a deja sou 250, ok, mes amours. Men ni, men très royal la. M gen sou nan chanèl la deja, sa se nimewo 2 a m fè, ok? Mete l anba fou a pou 30 minit, ok? Li anba fou a la, n ap retounen talè. Ok mes amours, men rezilta final la. Sa se très royale mwen an, mwen fè l avèk chicken. Premye a mwen te fè l avèk vyann moulen, dezyèm nan m fè l ak chicken. Ok? Pataje videyo yo pou mwen silvouplè, abòne avèk chanèl la, kòmante and like, epi m ap tounen pou yon pwochèn videyo and happy new year.